Tande. Jodi an la m pral ba w youn nan bagay. W ap jwenn gen menm mizisyen ki akonpanye mouvman salopri sa. Paske gen de mouvman w ap fè se salopri w ye. Gen menm mizisyen ki te mizisyen jodi a k fè platfòm yo pou fè salopri nan site non mizisyen parèy yo mal. Malerezman. Tankou, ou kapab wè, gen yon mizisyen ki rele Dimi Danje k kanpe an salopri. Tout sou mwen nèt! Sèl mwen pou kò m. M ap bat nou chak jou. M ap bat nou chak jou. Lè malerèz vin jape la. K ap site non tout mizisyen frè parèy li mal. Sa, yo rele mouvman sa yon mouvman salopri. Grann Leya se ansyen mennaj Berthou Bèl Plezi. Yo rele m Jimmy Danger. Moun serye pa lonmen non moun nan movèz kondisyon mal. Ou ka kritike pou konstwi, men w pa ka kritike pou detwi, tout moun pa ka pa bon, e le pire c'est que w ap wè sou rezo sosyo a, live misye a 4000, jodi a la misye prèske bat Fernando Estime. Se yon fason pou moutre w, e pa sèlman kidnaping ki pwoblèm nou, nou gon pwoblèm konpreyansyon tou. Nou gon pwoblèm sèvo nou ki tòdi. Jodi a tout sa k mal yo se yo k gen plis moun k ap swiv yo. And, kòman w konprann menn? On moun kou El Pozo pa ka jwenn respè l toujou nan mizik ayisyèn nan? Devan je melomàn? Pou on moun ozo w ap di El Pozo kreten. Kòman kreten an? Brother, nan kisa l kreten la? Kisa l pa egzekite k byen? Li gon sòlfèj nan men l l ap jwe mal? Se youn nan gitaris ki pi disipline wi. Sa misye te pratike a li vin delivre wi. Ekout, misye jwe patèn, misye jwe patèn. Kidonk sa l te repete a, se li l vin fè sou sèn. Misye pa ajoute, l pa rete, l pa mete. E p on djaz ki kwè nan enpwovizasyon. Si gon mizisyen k moute, ki bay on bagay, yo alawotè pou yo pran l. Mwen m fè Klass sa toutan. M pa bezwen fè repetisyon a Klass. Depi m moute, mwen bay koral, m fè yo adapte a on bagay. E yo pral jwenn on bagay pou yo bay ki koenside ak sa m vin ba yo a. Men djaz, djaz Klass son djaz, pwen fò djaz la, se disiplin. Disiplin. Brother, al tande 5 live Klass w ap gen du mal a konn si premye a te dezyèm nan, w ap wè sa k te fèt nan premye a li k fèt nan dezyèm nan de sit an swit. A mwens ke gon chantè k moute vin fè on jam. Laisse-moi te dire quelque chose. Ban m di w yon bagay. Enben, se menm disiplin sa ke de djaz tankou Tropicana avèk Septen genyen ki fè w wè yo dire konsa. Egzakteman, egzakteman zanmi m. Si w pa t praktis yon bagay nan Septen avèk Tropicana, ou pa ka vin fè yon lòt bagay. Bro, bro, kòm on nèg rete, m santi, bro, ann pa tande moun k ap fè salopri sou live, moun k ap vin ekri tenten, de moun ki leve on bon maten, li gen aksè sèlman a on entènèt, on plan 9 goud wi l gen, pou l detwi lavi on moun ki konstwi vi l depi digdantan. Nèg la nan grangou wi, li sèlman gen 9 goud pou l fè on plan Digicel. Epi ak plan 9 goud lan, li prè pou l detwi lavi on moun ki konstwi pèsonalite l. E ki mye pase l, ki mye plan, ki mye kanpe pase l nan lavi. Kòman ou konprann yon nèg fè yon ti plan? Dèfwa e pa menm plan 1000 goud. Li pa menm gen aksè a plan 1000. Lè nik leve l pran, li fè yon plan 9 goud sou Digicel oubyen sou Natcom pou l live, pou l vin manke moun dega, pou l vin detwi tout valè ak potansyalite yon nèg genyen. Mwen menm m pa ankouraje sa paske m se sèvitè Bondye, m se sèvitè Ginen, m konnen tout sa w fè w ap peye l. Donk, m p ap lonmen non moun mal nan movèz kondisyon. E kesyon de El Pozo, bagay eksetera. Epi w konn sa k fè m mal? Youn nan gita ki pi chè nan him nan, youn nan gita k fèk soti yo, nan new teknoloji yo, se youn wi k nan men El Pozo. Bwat pedal ki devan misye a, se yon seri de bagay ekstraòdinè yo k ladann. Sa vle di, misye ap itilize des ton, des sons ekstraòdinè, ou tande nèg di, o se menm vye son yo. Yow! Se yon gita dènye modèl ki nan men nèg la. Non, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Pa gen yon gitaris k ap jwe nan moman an pou yo dakò avè l si l pa gen son El Pozo a yo pa twò dakò avè l. Bro, Pi fò moun ap jwe El Pozo la. El Pozo se yon enfliyansè l ye nan dènye moman an. Wi, pi fò jèn gitaris ap jwe El Pozo epi yo di l kreten l pa bon. Non, tout djaz k ap jwe la prèske. Wè, gon ti El Pozo. Gen de nèg ki enfliyanse mizik ayisyèn nan, nan mizisyen. Premye a rele Ti Reji. Il était une fois. Tout nèg bezwen ti Reji nan djaz yo. Nan djaz yo. On rabòday. Yeah, on rabòday. All right. Apre sa, nan nèg k ap jwe gita, tout nèg son El Pozo li ye. Tout nèg ap. Nan chantè yo, tout nèg te Gracia. Tout nèg te Gazzman. Apre tout nèg te vin Reginald Cangé. Tout nèg te vin Gazzman. Kòmsi, gon seri de mizisyen ki make tan an. El Pozo se youn ladan yo. Un peu de respect pour ce mec. Wi, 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 wi. Il a travaillé beaucoup, mon ami. Misye merite pou yo ba l respè l, mwen menm, m pa dakò ditou. Monchè, sa w panse, sa w panse de moun ki di, sa w panse de moun. Nou menm etanke direktè dopinyon, nou menm etanke moun avize, ki pou l'avancement de la musique haïtienne. Mwen menm avè w se sa n ap chache. Mwen menm avè w nou konn diskite san se pa nan bagay. La a n ap pale pou moun tande nou. Wi, men sa n ap fè a la se konsa nou konn fè l anba konsa, konsa. Nou konn fè l an koulis toutan. E nou finalman tonbe dakò epi lè n ap fini nou di, frè m, ke konpa dirèk devan. Paske objektif pa nou se wè konpa ale lwen. Ok. Di a la, apa de Fernando Estime k ap fè yon travay de jounalis ki nè pa jounalis, ki se yon, sa misye etidye ankò, li te di sa l etidye wi. On diplomat misye. Misye fè relasyon entènasyonal. Ok, ki fè la diplomasi, men k ap jwe wòl jounalis, k ap bay, k ap veyikile dè enfòmasyon. Men avantaj misye genyen, sa l di yo ekri e yo verifye. Kidonk, m pa konnen si l met pase gen oubyen l met touch pa l. Men kanmenm li veyikile dè enfòmasyon. Apa de Fernando Estime, brother, nan Ayisyen k pwisan la a, depi w pa di Florence a Blondine, ou konn kiyès li ye? Kon nèg vle l ou pa vle l, e Jimmy Danger li ye wi. Nan moman la moun Ayiti e kote yo tounen on ti epis pile kop kop epi yo tou chita la. Yo tou ba w de twa blag pou yo tou manje. E konsa moun ap fonksyone wi. Jimmy Danger. Poukisa w di sa? Poukisa w di sa? Ou konn ki kontni Jimmy Danger? Gazman nan li menm pye l santi mayas yo. Nan moman la moun Ayiti e kote yo tounen. Gazman ap jwenn yon ti respè devan yon frè mizi atis si yon frè mizisyen poko prè pou l respekte yon frè mizisyen kot konpa sa prale jodi a la si mizik aka nan men Jimmy Danger l pa nan mizik ankò l oblije ap blaze tout mizisyen pa gon moun ki bon pou Jimmy Danger non depi w pa zanmi l depi w di yon bagay ki pa an favè Jimmy Danger demen maten nan live zen l lan e kòmsi e gè w toupe wè la. Bertho vòlò yon telefòn Sendomeng, yo di se Roody Delpé, men se pa Roody Delpé, se Bertho ki vòlè telefòn nan. E li bonè toujou, m di nèg yo sa klè, li bonè toujou. La, nan semèn nan lè w pral tande l pral chache dè tout enfòmasyon de mwen. On grenn bagay l ap jwenn. David bi nèg lèd, men l ap travay an Frans, li pa sou kont fanm, ki abite nan yon ti chanm kay. P ap jwenn anyen. Kòmsi, kote bagay la vin lèd, se lè malpwòpwete ki sont a lonè. Jodi a la, sou rezo sosyo, tout moun ki ka fè moun mal a bouch yo, se yo ki gen plis moun ap gade yo, ap tande yo. E yo menm jwenn entèlektyèl ap pataje yo. Wi, Jimmy Danger gon seri de moun ou pa ta panse ou ap wè k ap share live misye. Pandansetan Gogo ta bezwen yon share, yon moun share live li pandan l ap fè de bòn analiz ki kapab itil avansman konpa dirèk la. Li pa jwenn li non malerezman. A vle di, gen lè w konn swiv Jimmy Danger pase m wè w sot ap eseye. Mwen te konn gade l. Ase mwen, kòman misye ri a, kòman misye ri a ankò? Ri a. Li moute pwen li fè ah! Ah! Gen Gogo a li menm son ti vòlè nan bòdè li di sal vle de mwen. Gogo a yon ti vòlè pa janm abiye pwòp e m abiye nan 22 pyès m abite nan 22 pyès kay Atis lè w ap abite nan 22 pyès kay la ou pap menm an mezi pou di l. Mwen menm m abite nan ti pyès kay. Pandan m ap pale avè w lan la matla m atè, men mèb mwen, men mèb mwen y ap vin enstale, ban m tou moutre w yo. Demen maten, y ap vin enstale yo, m achte amwa m y ap vin enstale yo pou mwen. E lè bòs yo ap vin enstale, m ap fè live pou m moutre w. La ti matla m atè. M kabann mwen, m chanje l. M gen yon kabann la k ap vini k prèske konbyen mil dola. Men se mwen k achte l ak swi fon m, nan non Bondye. M pa gen pou m vann yon move fasèt sou latè. Donk moun mwen ye an m se yon òm natirèl. Sa pa anpeche jodi an m pa nan fè sanblan. Ou konn sa k ap bèl? Nan 22 pyès kay ou wè misye abite a, il est évident. Mal, se paske misye se yon mizisyen. Yo toujou di lapèn yon mizisyen se pou yon frè mizisyen. Ok. Sa vle di ou estime ke show ke Jimmy Danger ap fè a kote ke l ap, paske l wè. Se yon show, nòmalman, nòmalman, si se te nan peyi etranje l pa t ap ka fè l. Paske gen antisemis, antisemitis, gen prejije, gen anti, gen rasis. Gon seri de bagay yon moun ap di se prejije yo ye. Yo t ap ripote misye, yo t ap fè, yo t ap. Brother, jou lang kreyòl la, mwen menm youn nan bagay ki fè m mal, teknoloji a ogmante. Men jodi a yon nèg annik gen yon bon telefòn li fè platfòm. Gogo! Lontan ou pa t ap ka nan radyo Galaxy non si w pa t fè lekòl. Vision 2000 pa t ap pran non men avèk Facebook man tout nèg. se animatè, man. Èske w konnen youn nan epòk mwen te pi fyè de tèt mwen se te epòk sa, paske ou wè tip d'animatè m ye a, se kòmsi se te yon Messi, yon Ronaldo ke tout moun t ap chèche paske m fòme pou m animatè. Ou pa konprann, sa vle di tout radyo t ap anvi genyen m. Men malerezman kounye a la e. Men ou kapab wè l. Yo. Ou pandan y ap pale a la, m pa bezwen konn jan y ap di polemik, polemik, men Pòdepè kenbe l wi. E de ti jenn gason k al lekòl jodi kapasite entèlektyèl yo fè si w pa pran Guy Wewe w ap pran Gogo men tou lè 2 al atè wi. E Pòdepè yo soti wi. E lekòl yo t ale wi. Wè, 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 sa se kach. Etidye yo etidye wi. Sa se kach. Sa se kach. Bon e. Men e sèvo ki bèl wi baz. Yeah, sa vle di ou menm la, se yon rezon m ap di moun k ap gade vizaj ou ki petèt di yo ou pa bo gason. Men sa k ap sot nan tèt ou a, sa w ap di yo. Non, m fè siksè a vizaj mwen, m fè siksè deja a bote m. Sa yon blanch m marye, m gon pitit gason k mete m an Frans wi. M renmen sa, ou fyè.